Pou la vie, mon amour. Timoun, nou pa janm vin gra, ban m montre nou. Depi m sot Ayiti, bagay sa se on pwoblèm. Gade. Let me show you guys. I'm fat. M ap bwè bouyon, wi, mwen pa gen moun ki mande m si m ap bwè bouyon. Eh, Jenny, m ap bwè. Non, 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 mèsi. You guys see? Wè, jan m vin fat. Depi m sot Ayiti, timoun, ti bann vant mwen cheri, e sa k kenbe m. Ou wè kijan m fat? Depi m sot Ayiti, m tèlman manje, m gra. Fò m gra, timoun. Demen swa, m ap tann tout fanatik Zile yo Atlanta. Vin enjoy jazz nou. Timoun, jodi a fè m 10 an depi. Follow Jenny, timoun, follow Jenny. Se li k pral fè zong mwen. Jodi a fè m 10 an depi m te vin viv Ozetazini, m ap fete. Mezanmi, Sexy E, m gon bouyon, m gon bouyon seafood Okay pitit. Moun Okay konn fè manje mezanmi. Oh! Timoun m ale jele. Mwen bon bouyon seafood jele. Moun yo konn fè sa. Moun yo konn fè sa. Depi w rive jele, ale kay Ani. Mande on bouyon seafood. Timoun, moun yo konn fè. E sa fè m gra konsa wi. Ayiti sa, se on pwoblèm. Lè fini, ou konn wè ou poko menm leve nan maten, se ti chokola, ti pen a manba, ti kafe pen a manba, ti spaghetti, ti mayi mouli. Mezanmi, ban m on break. Se moun yo k fè m gra konsa wi lè m Ayiti. M manje. Oh, gade boul figi m. M te byen pwòp lè. M sezi wè m. Lè w Ayiti, m se, oh, Nini w ap bon ti chokola. Mwen m pa ka di non, bagay yo bon. Lè fini ou pati de bout biskuit. Mezanmi, gon pati bout biskuit a manba Ayiti. Gon pati de bout biskuit a manba y ap ba ou an Ayiti. W ap tranpe, timoun, gon bagay ki rele akasan a pen a manba. Ou pran akasan nan yon bòl. Ou pran pen an, ou pran pen an, ou pase manba ladan epi ou rache l. Ou lage l nan bòl akasan avèk kiyè. Oh, timoun. Èske w gen cash app? Yo mèt te vin di w manman w mouri, w ap di mete l nan mòg, w ap vini. Bon, kounye a la, timoun, sa pa anyen. Se lè w rive an Ayiti kounye a, yo gon ti seri de ti pentad mawon y ap fè pou ou. Timoun, nou konnen fanm Nòdès m ye. Nan raje a, timoun. Thank you, Mrs. Gilou. Nan raje a, yo gon seri de pentad mawon y al kenbe. Yo fè diri blan, sòs pwa kongo, sòs pentad. Ou bliye si w nan dayèt, w ap manje, w ap mete nan kò w. Ou w ap di ke w ta renmen rete sexy, w ap manje, w ap met nan kò w. Kounye a, lè w gade w nan glas, ou wè w tounen ras pountcha. Matlòt ou ap griyen dan sou ou paske w vin twò gra. Ayiti ka fè sa timoun. Mwen menm di tout moun sa, wè peyi k rele Ayiti a, se sa k fè yo rayi Ayisyen, se sa k fè yo leve nou kontre tèt nou ankò pou nou goumen ak lòt paske nou gen twòp bagay ki bon. Timoun, lè w al jwe Okay, mwen menm lè m al jwe Okay, Jele, Ani gon mòd lè l wè m vin jele l fè eksprè. Li gon pati reken l ap voye pran nan lanmè a timoun. Timoun èske m ka onèt avè nou? Pou mwen moun ki pi konn fè manje sou latè e moun Gran Gwav. Pa gen manti nan sa. Moun Okay konn fè manje tou. Moun Okap konn fè manje tou. Men moun Gran Gwav, ou fi sa m tann tann o kapitalism. Fanm Okap. Oh. Moun Okap konn fè manje. Cheri, moun Okap, nou pa, non, fanm onèt. Non, non, non. Cheri, se Okap mwen sòti, mon amour. Fò m di bagay la kote l ye a. Moun Gran Gwav. Soti Opèch, ou pa soti Okap. Cheri, m fèt Okap, mon amour. Epi wi, m se moun Opèch. M se moun Opèch, mon amour. E m trè fyè pou m di sa. Nou menm moun Okap, nou gon defo. Wè sa w vin di la nan live la? Nou gen defo sa vre. Enhen, nou gen defo sa. Non, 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 nou gen defo sa. Nou toujou renmen ap di moun pa soti Okap. Mwen menm, m gen tout fyète pou m di m se moun Opèch. Mwen fèt lopital Jistinyen, men m se moun Opèch. Paske pou mwen, kote w leve a, se lè w moun. Men moun Gran Gwav konn fè manje pase nou, fò n dakò sa. Yo konn fè manje tou. Yo konn fè manje pase nou. Manti. Ah. E di nou panse m ap di moun konn fè manje pase lakay mwen? Cheri, atis mwen ye, mwen jwe nan tout peyi a. M jwe nan tout 10 depatman peyi a. Kwè m. Moun Gran Gwav konn fè manje. Adje, cheri, e pa vre non. Nou konn fè manje tou. Nou konn fè manje plis. Darline di pa gen kenn fanm, pa gen kenn fanm ki konn fè okenn manje pi byen pase moun Okap. Non timoun, ou wè moun Okap, men kisa yon moun Okap ka ba ou, k ap fè w koupe dwèt ou. Tande. Pou moun Okap, fè yo fè yon diri blan pou ou, sòs pwa, sòs poul peyi ki gen nwa ladan l. Sa se pou yo. Bon, poko konn bèl bagay, bon, fon mayi moulen ak pye bèf pou ou, l ap tiye w frèt. Timoun, moun Okap djòlè anpil. Wè mwen m soti Okap, ou wè kounya gon zen yo byen leve sou Facebook la la, zen Okap, pa Okap. Non. Mwen menm m vle nou konnen ke fanm Gran Gwav, nou pa gen parèy. Fanm Okap pa gen parèy. Cheri, fanm Okap mwen ye wi. Pa fè m sa. Ou dwe mete lakay an valè. Men mete lakay an valè. Cheri, m al tout kote, m manje tout kote. Moun Okay konn fè manje. Mete nou an valè. Lè w ap pale de seafood, pi bon lanbi ki gen nan mond lan se Okay li sòti. I'm sorry, yes. Gen yon dam ki rele Annie nan zòn Jele. Pi bon, pi bon lanbi. Oh! Cheri, Annie. Se sa menm. E pa vre non? E pa vre non? E pa vre non? Cheri, cheri. N ap fè kòrèy la jodi a. Annie ki pran swen kote a la. E pa vre non? M t al Pòdepè. Gon moun ki te fè yon diri blan. Si w al Pòdepè, ou bezwen manje bon manje, mande pou yon diri blan sòs pwa kongo. Sa yo konn fè l, ok? Oh, men se sa, se sa mwen ki bon. Poukisa nou vle m di plis bagay, mezanmi? Ah, ha! Cheri sexy e beauty bar. Pa gon ti mak. M sezi. Talè a m sot di sa. M pa bezwen fesyal poukisa? Ah, ou sezi? Ou sezi, ou pa dakò non? Kounye an timoun, Jeremi. Pou mwen, Jeremi, kite m pale. Wè pou mwen, Jeremi, se youn nan pi bèl kote ki egziste an Ayiti. Jeremi son paradi. Jeremi son, yo di w, mwen pou fè video zong ou, pou mete video, pou mete kamera la sou zong nan pou yo wè travay la, ou pa mete l. Moun Jeremi ki manje yo konn fè. Tonmtonm. Tonmtonm ak sòs kalalou. Men tonmtonm mwen tap manje a li te lèd anpil. Kibò? Jeremi. Li te lèd vre. Frekan. Kibò m tap manje tonmtonm sa? Tonmtonm pa konn lèd konsa. M sezi. Non m pat manje tonmtonm Jeremi non. M te manje, m te manje yon yanm blan avèk yon sòs pwason boukannen. Oh, yo boukannen pwason an, yo fon ti vinegrèt. Timoun m konn sa k rele manje. Ok. Okap m konnen yo te Jeremi. Pase tout kote w pase yo. Oh oh. Èske w manje plizyè fwa? Wi. Kote yo ap di a? M al Jeremi 2 fwa. Sèl fwa yo bèy. E pa vre. M al Jeremi 2 fwa. Moun Jeremi, moun Jeremi konn fè, konn fè, gon yanm blan Jeremi. Epi bon Jeremi bèl. Jeremi bèl. Li rebwaze, gen anpil pye bwa, li vè. Jeremi bèl anpil. Jeremi bèl anpil. Kanperen pwòp anpil. Kanperen pwòp anpil, Jeremi bèl anpil. Okay bèl. M twouve ke moun Okay manke vann Okay. M twouve ke Okay gen plis potansyèl pou rale plis touris ke sa nou genyen kounye an. M t ap di sa avèk yon zanmi m, enjenyè Kenòl, m di Kenòl, Okay tèlman gen bagay nan men l, Okay gen kote pou yo ta vann pou yo rele Okay sold out. Wè jan Okap ap vann jodi a, Okap sold out, Okap pa gen anyen sou Okay, si yo ta deside vann Okay. Oh! Okay gon sab blan. Lanmè a pwòp. Lanmè a bèl Okay. Okay pwòp. M pa renmen vil la paske m twouve gen anpil moun. M pa renmen kote ki gen anpil moun. Se menm jan m pa renmen vil Okap. M twouve ke gen twòp moun. Gen anpil anpil moun. Men Okay bèl. Okay gen kote pou nou vann. Okay gen kote pou nou fè lajan. Jeremi gen anpil kote pou touris vin gade. E sitou jounen jodi a, Okay gon airport entènasyonal. M panse le temps est venu pou n kòmanse vann Okay à la hauteur et grandeur vil la. Vil la pwòp, vil la bèl, nou gen peyi se pou nou vann peyi a. M panse ke moun Okay, nou manke djòlè. Youn nan pi gwo oh! Moun Okap bat bravo pou tèt yo. Nou djòlè, se la la fierté christophienne ap pete fyèl nou. Fòk nou fè djòlè pou zòn nou, fòk nou fè djòlè pou peyi nou. Okay bèl, vann li a hauteur li, vann li a valè li. Nou mete twòp limit sou peyi nou. Ok? Okay gen yon airport entènasyonal, se pou nou kòmanse. Lè n al Okay, nou se fanatik, nou se moun Okay, lè n al Okay, fòk nou fè videyo Okay pou nou pale de Okay. Moun Jeremi, m twouve ke nou manke fè djòlè pou Jeremi. Moun Jeremi, nou twò konsa, fòk nou fè djòlè pou peyi nou. Nou gen peyi, fè djòlè pou li. Jeremi bèl, glòs la, fon bagay blanch nan bouch mwen.